Woy! Ah, e sa e konsa w ye la? W ap bay madanm yo dèyè sa? Kijan? Wè chen k abitye bwè ze, ze l ap toujou bwè menn. Manzè pa moun menm menm menn. E pa manti non papa, manzè pa moun pou kontinye nan li non menn. Non. Aye non manzè lonmen twòp deyò a menn. Wè frè sa m bay vag, m bay vag nèt. Manti wi ou menm. Bon tout tan ou toujou di w ap bay vag, bay vag epi manti ou toujou la. Bon lòtrejou anba a ou di m konsa w ap bay vag epi m kontre avè w lòt bò ansanm avè l. Ou men nan kou n ap mache. Ou sanwont ou ye menn. Fwa sa m lave menm tankou pila. Lave menm baz. Ou sanble a nèg ki pa konn fanm wi menn. W ap fè nèg yo trip sou ou wi papa. Bon mesye, m pa janm pa rankontre nou menm pou se pa yon diskisyon fanm n ap pale. Bon mesye kouman nou fè sanwont konsa mesye? Bon men sa fè soumoun konsa mesye. Bon menm menm jan w fè soumoun konsa ou toujou foure djòl ou nan sa k pa regade w. Se ke na chonje ke gon pawòl ki di konsa, manje w renmen se ladan lajan w fini. A deplase la granmoun. Madanm ou tou kite w pou dèske w pa yon bann deja. Ki moun sa mwen menm frekan. Ki moun sa mwen menm madanm ou tou pa yon bann. Toujou vin foure djòl li nan sa k pa regade l. E si yo t ap pale avè w? Ou konn sa yo t ap pale a? E ki moun ki di nou pawòl sa menm? Nèg ki pa gen bann pa janm pa sou moun non menn. E pa manti non menn. Misye sou moun tankou tabak wi menn. Son dènye fwa. Gade lè granmoun nan. Gade lè misye mesye k ap vin di m granmoun. Sou moun tankou konnen magi pat tomat. E si yo kò la? Ou bay bay ti jèn k ap regle la. Ou pa gade lè granmoun nan. Son dènye fwa di m granmoun. Al fè wout ou granmoun. Si w di m granmoun ankò m ap rache tout dan nan djòl ou. Bab li blanch wi. Al fè wout ou granmoun. Kilè w bay ti jèn kanpe la? Granmoun sou moun. Men bòs la wi. Oh, pa vin balo souple. Si. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse. Anfòm wi. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go, Oh! M panse se Manno wi. Sèl Manno ka frape dèyè w? Wi, se Manno k ka frape dèyè m paske se li k mari m. An non monchè, ou pa ka di sa. Wi, se li k mari m. Ou mèt chita wi. An palan de sa, sa w gen yon bèl konsa, lakay ou ye pou w ap fè tout chèlbè sa yo? Pandan m lakay mwen an pou m mete kò m tankou yon ti granmoun, e ou menm k ap vin la ou fè kò w klere konsa? Non, mwen menm ou konnen depi m ap vin lakay ou fò m bèl, paske m renmen lè w felisite m. An palan de sa, kot mari w? Ou konnen nèg sa l pa ret nan kay. Li pou lari a ou konnen. Oh, m byen kontan. Se yon bòn okazyon. Poukisa? Oh, sa vle di ou poko janm sou men w toujou? Sou men m nan kisa? Papi eskize wi, nou rele w la se jis yon kesyon nou te vle poze w. Ou mèt pale wi sè. Tou ou pale pito. Ah papi, si yon fanm gen mari li kite l poutèt bann li pa gen, èske sa se yon pwoblèm? Bon, sa e koze fanm nan. Dayè mwen m fin granmoun m pa nan bagay sa yo ankò. Tande, fanm nan regle koze l an mari. Bon antouka papi, an palan de sa, silvouplè, m te rele w a e pa pou plis sa m te rele w. Se jis afè nou ba w la nou kanpe la, èske w ka fè nou kado 200 goud silvouplè pou n achte bagay? Mesye fò m t al lakay la avan, paske m gen yon misyon pou m akonpli a madanm nan, fòk m al lakay la epi m al. Ban m bon ti kola, depi maten gòj mwen frèt. Ok, pa gen pwoblèm papa. Lè w wè moun nan ap mache, ou panse se yon bagay serye wi. Yon gou li pa gen nan mounda l. Men gwosè bab vagabon an wi. Yo, epi m grangou la wi menn. Sanble a vòlè Jovenel. Sa n ap fè menm? Ey, nou pral tcheke ti bouk anba nan boutik li a. E pa manti, misye gen boutik, misye pa ka pa jere nou. N ap bay misye yon may kanmenm. Ou vle konnen? Kisa? Oh! Ki kaka konsa? Pa sou madivin ou te ye la a? Ey, pa fè m kaka konsa, ou konnen se gason m, ou konnen se gason m pran. Kòm ki mele m Oh oh, e si laprè vin la, sa l ap fè? E si laprè vin la, se gason m pran. Pa fè m sa. Non, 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 pa fè m sa. Pa janm fè m sa madivin ou te ye. Pa fè m sa. Depi w fè bri, w ap jwenn ak sa. Anmwe, anmwe. Vin fè m yon tou a, mèt konnen. Si m konnen m pa t fè bri. Sa m wè la? Wi! An, e sa e konsa w ye la? W ap bay madivin ou te ye sa? Nou poko fè anyen non cheri. Kijan? Nou poko fè anyen non. Nou poko fè anyen non. M te di l sa cheri, m te di l sa, nou poko fè anyen non cheri. Konbyen fwa w fè sa deja? Nou poko non. Se jodi a wi, m poko fè anyen non cheri. Se kounya la l ap mande m fè men nou poko rive nan anyen non bebe. E sa w gen ki eta sa? Non bebe, non bebe. Ou pa gen plen pou w ap plenyen nan pye misye non. Sa k pase? Sa w genyen? Ok. Yeah, sa tou fini nan men nou. Non cheri, poukisa bebe? Ou mèt pran nan bebe. Bon, m ap kite kay la ban nou. Non cheri, non se li menm ki. Kite kay la pou E li k fòse m bebe. Y ap kite kay la ba w. W ap kite kay la? Ou mèt tou ret avè m. Wi. Konbyen kòb kay sa peye? 6000 goud. Ou mèt ale. Kilè w ap vin pran rad ou yo? W ap tou pran yo kounya? Èske w ap tou pran rad ou yo kounya? Al chache rad ou yo ba li mwen. Wi. Wi, ou mèt ale. Men, kounye a la ou fè mari m kite m, e pa vre? Ou fè mari m kite m, kisa m pral fè? E m te di w non. M te di w non. Wi, m te di w non. Ou fè mari m kite m. Ou fè mari m kite m kounye a. E ki pwoblèm ou gen la? 6000 goud? 6000 goud e bagay la m al nan yon boutik m kite pou moun yo. M fè yo kado. Kòm tep. Men ou pa ta ka fè mari m kite m konsa. Yon bagay m pa konn fè w fòse m fè l. Ki mari posib? Sa yo menm bann yo pa genyen non. Mwen menm m ap satisfè w fanm, m satisfè w pi byen ke yon gason. Men kounye a sa m pral fè? Sa m pral fè mari m kite m? Ou wè kounye a, nou t ap fè l a kòlè, nou pral fè l pi dous. Fè yon ti bo mwen cheri. Woy! Baba! Kòmsi menm yon jou nou poko fè l? Hein? Kòmsi menm yon jou, Josie menm yon jou poko fè l? Bay serye? Gade m nan je. Gade m nan je. Ah, ou fè l, ou fè l, ou fè l. Ah, pèp la ap lapide, ap lapide medam yo la. Nou gen bon an ki sou plato a la. Nou wè kiyès wi. Humm men ni men ni baww. Men nou wè l. Fon ti ri pou pèp la ka wè w Plimon. Pèp la renmen chenèt la. M pap retire kamera sou w san w pa ri. Blada m mande James kamera ap dichay sou mwen. Ap dichay nan men m la. Blada monchè. Gen koze, gen koze, gen koze. E konsa. Sa se pwojè mwen pran nan madivin se li kap filme la 2 bèl pwodwi medam nou pa fèl vre nou pa fèl vre an nou start.